Kite m di Senyè a mèsi pou sa l ye nan lavi nou, pou gwo mèvèy li fè nan lavi nou maten an dèske nou dòmi nou leve. Se yon mèvèy wi. An nou di Senyè a mèsi. Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou pral tande videyo sa. Mwen salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen ankouraje w maten an pou di Senyè a mèsi pou sa l ye, pou sa l ap kontinye ye nan lavi w. Si nou dòmi nou leve se yon gras Senyè a fè nou. Paske gen moun ki dòmi ki pa leve. Gen moun maladi atake yo nan lannwit la, yo tou pa leve. Men nou menm, Bondye fè nou gras maten an pou nou kapab di Senyè a mèsi. Gen moun, malgre lannwit la te difisil pou yo, maladi te vle fini avèk yo, lènmi an fè yo atak nan lannwit. Men, malgre sa, yo genyen batay la, yo leve, y ap espire. Moun sa yo tou prèt pou yo di Senyè a mèsi, paske se yon gras li ye nan lavi nou, pèp Bondye a. Se yon mèvèy li ye nan lavi nou. Nou pa pami mò yo, nou pa pami moun ki kouche sou kabann lopital, se doktè k ap ede yo espire. Gen moun ki en koma, ki gen mwa li pa konn moun. Men nou menm, Bondye fè nou gras. Nou leve maten an, tout manm ki nan kò nou an mouvman, se yon gras li ye pou nou kapab di Senyè a mèsi. Mèsi Seyè pou sa w ye. Mèsi pou mèvèy ou yo. Se sèl ou menm Seyè ki te kapab Bondye. Aprè ou pa gen ankò Seyè. Se sèl ou menm Senyè ki te kapab fè gwo mèvèy sa maten an. Malgre lènmi an atake nou nan somèy, men ou ban nou viktwa sou lènmi an. Nou pap janm sispann di w mèsi. Nou pap janm sispann ba w glwa ou menm sèl ou merite. Paske se ou menm ki merite lwanj. Se ou menm ki merite glwa. Maten an Seyè, men pèp YouTube a, Facebook la, k ap di w mèsi maten an. Mwen leve men m byen wo pou m kapab di w mèsi pou chak moun ki pral tande videyo sa. Mwen leve men m byen wo pou m kapab di w mèsi pou chak moun ki nan mezon sa, ki dòmi, ki leve. Se yon gras. Mwen leve men m byen wo pou m di w mèsi pou fanmiy mwen ki dòmi, ki leve malgre difikilte, malgre lemonn boulvèse. Gen moun, yo fòse yo ale san yo pa rann kont si yo ta prale anvan lè yo. Gen moun nan moman sa, Senti yo mare malgre difikilte y ap soufri. Yo pa engra anvè ou menm. Yo leve men yo byen wo pou yo kapab di w mèsi maten an. Se yon gras, se yon gras pou nou kapab di w mèsi maten an. Mèsi Seyè pou mèvèy ou yo. Mwen koube m byen ba devan w pou m kapab di w mèsi maten an. Mèsi pou sa w ye nan lavi nou maten an. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou chak moun ki leve ki pral travay Seyè. Se yon gras li ye Seyè. Mèsi Jewova Dye. Nou pap janm sispann di w mèsi Seyè. Jounen sa Seyè Jezi m nan, ke nou pase an byen san malè san kenn aksidan, ke nou pa resevwa move nouvèl pandan jounen an Seyè. M ap mande w mete fòs nan lavi chak moun Seyè ki pral tande priyè sa Jewova Dye. O Seyè nou di w mèsi pou yo Seyè. Mèsi Seyè pou amou. Mèsi pou mèvèy ou yo. Mèsi pou sa w fè nan lavi nou Seyè. Nou pap janm sispann di w mèsi. Ke le san w ki te koule sou le bwa di Kalvè kouvri nou pandan jounen an. Ke le san w ki te koule sou le bwa di Kalvè fè mèvèy nan lavi nou pandan jounen an Seyè. Menm lè, Seyè, gen moun, Seyè, ki malad, Senyè, men yo leve, y ap di w mèsi, Seyè. Avèk grenn mèsi sa, Seyè, kòm yon larekonesans, ou p ap kite yo konsa avèk doulè a. Avèk grenn mèsi sa, kòm yon larekonesans, o, ou p ap kite yo pase jounen an konsa. Ke jounen sa, se yon jounen de jwa, yon jounen de benediksyon li ye pou lavi yo. Ke jounen sa, se yon jounen de gras li ye nan lavi w maten an. Ke m deklare le sang de Jésus nan lavi w maten an. Ke m deklare lajwa nan lavi w maten an. Ke w pa resevwa move nouvèl maten an. Ke jounen sa, gade, li vini swa pou ou. Ke jounen sa, ke tout doulè yo ale. Ke w pase yon bòn jounen san malè, san kenn aksidan. Senyè, ke m pase yon bòn jounen san malè, san kenn aksidan. Ke pitit mwen pase yon bòn jounen, Seyè. Nou di w mèsi, Seyè. Mèsi. Wi, mèsi, Seyè. Ou renmen moun ki gen larekonesans. Ou renmen moun, Senyè, lè w fè yon bagay pou li, li tou prèt pou l di w mèsi. Mwen menm, si m pa ta di w mèsi, Seyè, konnen m ta engra, men m p ap pla pase nan plas engra. M ap pase, m ap plase nan plas moun ki gen rekonesans yo. Pou m di w mèsi maten an. Ke nou pase yon bòn jounen an byen san malè san kenn aksidan. Anba gras la. Ke gras Bondye fè nou an, ke nou pran l an chaj pou nou kapab di l mèsi. Li merite sa. Li merite plis ke sa. O wi, ou merite plis ke sa, Seyè. Paske si mwen, mwen menm, ke maladi te vle fini avèk kò fizik mwen, ou di non a maladi. Pou m pa ta di w mèsi, Bondye m nan. Hum! Se yon gras, wi. Gen de jou m konn kouche, m panse m p ap leve. Men, avèk gras sa, mwen leve kanmenm. Gen de jou m panse doulè yo, m pa t ap leve. Doulè yo konn tèlman rèd. Malgre sa, ou fè m gras, mwen leve. Mwen di w mèsi pou sa. Ke jounen an se yon jounen de jwa li ye pou ou. Ke ou pa resevwa move nouvèl pandan jounen an. M swete w pase yon bòn jounen anba gras la. Ke le sang de Jezi kouvri w. Si w tande yon ti bri, maten an se yon gras li ye, lapli ap tonbe. Lapli ap tonbe. Si w tande yon ti bri, ha, sa se yon gras wi. Lapli ap tonbe, ke gras Senyè a kouvri w. Se te sè w Rosemanie Régis.